fanmi pa nou Nathou. Jodi a timoun tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou timoun. Videyo sa a, m pral fè yon lalo pou nou timoun, pou nou wè jan mwen fè lalo mwen. Ok, so ou menm ki poko fè pati Team Nathou, abòne a chanèl la chak lè m lage yon videyo pou l ka monte sou telefòn ou dirèk pou ka wè jan Nathou a byen prepare tout bagay. Ok, so la nou pral kòmanse avèk vyann nan avan. So m pral netwaye, m ap fè lalo avèk vyann kabrit, ok. So e pa vyann kabrit like nan store, nan store achte, gen vyann kabrit yo konn santi fò, yo gen like kòman bagay bèt la rele, on bèt wi, yo konn kòmsi mete l pou kabrit li santi fò. So e pa avèk vye vyann sa, paske m pa janm achte kabrit nan store. Se yon mesye ayisyen so l ap vann kabrit, so li vann kabrit an kè, epi tou li konn touye tou, li vann bagay sa yo, se bon vyann kabrit, ou pa p wè okenn vye sant nan kabrit la. So e li menm prè pral netwaye, sa vle di kabrit la fèt touye, n ap wè la kabrit la avèk tout san, san. Epi se paske mwen lave l avan m netwaye l, paske l gen anpil san, kabrit la fèk touye, so kabrit la tou frèch, li pa gen anpil rete nan glas, ok. Bagay malè nèt Nathou pral fè. So sèl sa k nan glas, sèl krab la, so e mwen sèl k ap manje l, mari m p ap manje l. Li di bagay sa fè twòp tan nan glas. So, ann ale timoun, ann al netwaye vyann, ann al prepare lalo a timoun, mezanmi. Sa fè twazyèm fwa depi m ap fè lalo. So, lalo sa byen sòti, byen sòti timoun. Lòt yo konn byen sòti tou, men nou konnen. Sa se bagay mari, so. Ah! Bon bagay nèt timoun, ok? Ann ale avèk videyo a timoun, mwen pral fè lalo pou nou, ok? So, abòne, pataje l, like, oh! Yeah guys, ann swiv avè m. Pa ale, rete la, gade tout videyo a nèt, paske nan final la, se la ki gen bon bagay la nèt. Ok. Guys, sa se vyann nan m pral netwaye la, nou wè vyann nan li gen anpil grès. Guys, jan nou te wè a m t ap netwaye vyann nan, kounye a m mete vyann nan nan asid. So, m te gentan mete dlo bouyi, m pral chode vyann nan kounye a. Ok. Mwen mete pèsi nan dlo a, mwen pije sitwon nan dlo a, ok. So, m pral chode vyann nan kounye a. Yeah. Kounye a m pral fè epis la, diran sa, vyann nan ap chode toujou. Ok, m pral fè epis la. Mete epis la, sa. Ok, bon, m tou mete lwil. Ou konnen se lalo pou l pa boule, m mete yon bon valè lwil. Ok. An menm tan, m ajoute epis la ladan. M vle vyann nan gou. Yon ti kout lay. Yon ti kout zonyon. Yon ti black pepper. Yon ti bout zonyon konsa, yo pa menm. Ok. Ay Maggi. Ya, kounya m ap mete yon ti sitwon ladan li. Yon ti ji sitwon. Kounye a, m pral mete yon ti kal pwavon ladan l. Nou ka kraze nan lalo a. Lè lalo a bon, so m pral prepare bagay pou met ladan l, wi. Pou l toufe. Ok, kounye a m pral mete vyann nan ladan. Pou m al bwase li, m ap montre nou talè. Ok guys, so men vyann nan. M sot retire nan dlo cho m t ap chode l la. Kounye a m ap marine l. Ok. So sa e krab la m te gentan prepare. Santi bon. So krab la se konsa li ye, ok? Si nou wè dan nou wè yo, se konsa li ye, yo pa ka sòti, ok? Yo pa ka grate. Ooh, lalo sa bon timoun. Regrèt. Nou pa pre m, pa gen anpil moun ki pre m pou ta manje lalo avè mwen. So, m pral byen enjoy mwen. Li gen pye kabrit, li gen vyann kabrit. So, li gen krab. M pa mete vyann kochon paske mari m pa manje kochon. Li ka met pye kochon. M ap pase krab yo anba. So, kounya la, lalo a son lalo sèch li ye, ok, lalo a son lalo sèch li ye, m pral montre nou lalo a. M te mete li tranpe depi yè, ok, depi yè m te mete li tranpe nan dlo. Lè w gen lalo sèch, se konsa pou fè l, mete l tranpe, ok. Talè. Sa se lalo a m te mete tranpe depi yè, ok. So m prale koule li la. M pral koule l pou m ka mete li sou vyann nan, ok. Mwen gen lalo toujou paske de ti bokit sa e sa m vide a. Men yon lòt ti bokit ankò, so m ap fè anpil lalo a diri blan. Epi tou men fèy m te gentan rache depi yè swa, ok. So m ap mete videyo a kote m te kòmanse rache fèy la yè swa pou nou wè. Epi men vyann nan, sa fè mete vyann nan konsa, mete zo yo anba, epi tou mete krab yo anba, mete vyann yo konsa. Menm ke lalo a prale tout la, ok, li pa pwoblèm, paske m pa vle vyann nan kraze. Nou konprann? So nou wè lalo a, men lalo a mete l, so m pral lave fèy la kounye a pou mete fèy la sou li. Mwen sot retire lalo a nan dlo a, ok. Kounye a se fèy la m pral lave pou met fèy la sou li. Mete lalo a, mete lalo a avan paske konnen lalo a sèch, li vrèman rèd, fò li ka byen kwit pou l lage kò l. Nou konprann, sa fè mwen mete l anba nèt. M pral mete, nou wè la m ap lave fèy la avè bon ti dlo cho. Dlo a pa cho cho non, but nou konprann, mete li mezi menm ka pran. So fòk nou lave fèy la, menm ke fèy la te nan sachè, fèy sa e nan sachè l te ye, so ou sipoze lave li. Nou wè jan m te rache fèy la piti. Kounye a m ap ajoute l sou li. Ok, apre sa m pral toufe l la. M pral toufe l a 2 sachè. Pou pa jwenn kote pou pa gen kote pou lè soti pou fèy la pa ble, ok? Pou fèy la ret byen jòn. Ya, se konsa m ap mete l. Guys, so mwen fin toufe fèy la, mwen pa mete dlo ladan l ditou, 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 ok? Se asid lan li gen, epi tou l ap fè dlo tou, m pa met dlo ladan l, e tanzantan m ap wouze l avèk yon ti dlo, ok? Lè w ap fè lalo fòk ou veye, fòk ou vrèman veye paske. Guys, so nou ka wè m fèk detoufe lalo a, ban m fèmen sa. Mwen fèk detoufe lalo a, kounye a m ap brase l, so m sot ajoute yon ti lwil ladan l paske l manke lwil. So nou konnen si pa gen lwil l ap brile, ok? So talè n ap wè, lalo a poko bon non. M te fè yon detoufe l pou m te ka brase l paske anba te vrèman kole, ok? Li te manke lwil tou. Sot ajoute ti lwil, nou konnen lalo vrèman pran anpil lwil paske se sa l ap brile. Ok? Talè n ap wè. Guys, men kòman lalo a ye, so li poko bon, m pral retoufe l ankò paske li poko kwit, ok, fèy la poko byen kwit. So m pral retoufe l ankò, nou konnen li te sèch, se sa k fè l pran tan konsa. Ok, guys, men kòman lalo a ye, so li poko bon non paske li poko fin seche. So li fè anpil bouyi, li pa glise, paske lè lalo a byen bouyi, so li p ap glise paske glisad la kòmsi li gentan seche, nou konprann sa m di nou an. So sa l ap bouyi la. Li poko bon, m ap kite l byen seche. Ok, talè n ap wè. So li gen yon bon ti lwil ladan l tou, e sa fè kòmsi nou wè jan anpil bagay ap bouyi, e gen anpil lwil ladan l tou. Ok, paske fòk ou mete bon kou lwil nan lalo a. So m te gentan ajoute pwavon, m te gentan ajoute ten, pèsi ladan l. So m te gentan ajoute bè, so m pa t gentan montre nou. Ok, fò n ajoute sa yo ladan l tou. Rache pwavon, pa mete zonyon, so m pa mete zonyon ladan l. Sèl pwavon epi tou pèsi marye avè ten epi tou piman, yon grenn piman m lage ladan l, epi tou m ajoute bè ladan l. Ok, epi m te ajoute yon ti kout magi tou piti ladan l paske li te manke yon ti gou. Ok guys, so la nou ka wè lalo a prè pou bon. So se lwil yo k ap fri paske tout dlo yo gentan seche. Ok, si m vle m ka manje l konsa, si m vle m ka kite l fè yon ti like rete sou dife ap seche toujou, se sa m ap fè, m ap mete l sou lo epi tou m ap still kite l ap seche pou l pa gen yon tak dlo ladan l. Ok, epi sa se diri blan m te gentan fè, epi sa se sòs pwa a. Nou wè, m pral mete tout bagay atè pou m ka al clean fou a, m ap tann fou a like frèt. Ok, sa se diri, nou konnen like e fèy, so te gen ti lwil ki te vole. Ok, lè li t ap bouyi an. Sa se diri an, epi sa se sòs pwa, epi sa se lalo an. Ok, ok guys, so ret branche, m pral eseye manje pou m montre nou jan manje a soti. Lalo a vrèman gou timoun, li vrèman gou, li gou, li gou, li gou. Epi lalo a pa ble, lalo a nwa. Oh, m pa ka tann pou m al manje. Li manje ana tou. So, ou menm ki ta renmen konn kòman pou fè yon bon lalo, pa neglije al abòne sou chanèl la pou wè jan Natou prepare lalo a, kòman li fè li, epi tou pou ka tou aprann fè lalo. So, sa se pou la dezyèm fwa ke mwen fè lalo. So, premye fwa li pa t tèlman soti byen non. Kounye a, sa soti kòrèkteman jan ta dwe soti. So, m pa fanm Latibonit, ok? Nou konnen fanm Lagonav pa gen yon manje l pa fè, menm ki l pa sot nan peyi a. So, tonmtonm nan baton, lalo a baton, pa gen yon bagay li pa konn fè, ok? Se fanm Lagonav ki sou la. Pa neglije abòne a chanèl la, timoun, gen bon bagay. So, men lalo a, ok? Lalo a byen gou, li byen jòn, e pa bèl sèlman, li gou tou, ok? So, m pral enjoy. Ok. Sa se sòs pwa, m pa fè anpil sòs pwa, paske depi m fè lalo konsa, m pa renmen fè anpil sòs pwa, m plis renmen, m plis enjoy lalo a avè diri blan sèlman, ok? Sòs pwa m fè l konsa, konsa, ok? Yes! Kite lalo a seche toujou. Aha! Lalo a jòn, timoun, e pa djòlè non, li vrèman jòn. Ou wè bò chodyè a? Byen jòn. Ou wè? Sa byen gou, timoun, so l pa glise, ok? Ok? Oulala! Sa se fanm Lagonav ki sou la, cheri. So good. Ok, se la mwen mete fen avèk ti tèt videyo a, timoun. Sa se mwen tire manje, so m pral manje. Pa neglije al abòne avèk chanèl la. Jan m di nou, timoun, se fen videyo a. Ok, nou wè pa gen dlo, sa se lwil ki sou kote lalo a, timoun. So, ou menm ki pral pran tan w, ki te pran tan w, ki gade ti videyo sa, timoun, pa ale san w pa kite yon kòmantè, please. Pa ale san w pa kite yon like, please. Share videyo a, ok? Se konsa videyo a fini. A la pwochèn pou yon lòt bèl ti videyo Natou pral poste pou nou. Ok? Yes! Mwen renmen nou anpil. Fè sa Natou di fè a. Pataje videyo a pou yon lòt moun ka wè l tou, paske gen yon moun ki ta renmen wè kòman moun fè lalo pou l konn fè l tou. So, pataje l. Pa kite l pou kont ou. Pa gade l pou kont ou. Pataje l. Ok? So, bye. M pral enjoy, timoun, m pral enjoy manje sa, lalo sa, m pral enjoy li. Oh my God. Oh, bye, timoun, à la prochaine. Bisous. Oh, oh, timoun, te bliye mete sòs pwa bò manje a, men kounye a m al pran sòs pwa, tèlman sòs pwa pa enterese m, se lalo a sèl ki enterese m. Men sòs pwa, ok. Sòs pwa.